Kisa ki pouse w kreye òganizasyon sa a? Bon, mwen kreye òganizasyon sa a, se nan volonte m genyen pou m ede. M toujou konnen ke yon moun pa ka reyisi pou kont ou, w ap toujou bezwen lòt moun pou reyisi. Ke ou te nan biznis, ke ou te deside travay kòm salarye, ke se envesti w ap envesti, w ap toujou bezwen lòt moun pou reyisi. M estime kominote an bezwen travay plis sou devlopman pèsonèl yo, sou motivasyon yo, e sa k fè mwen te deside kreye òganizasyon sa a ki se The Innovators Team. Si m reyisi, kominote m pa reyisi, li pa vle di anyen. Jan Montesquieu te di l lan, se konsa yon moun eklere dwe reflechi. Se nan kontèks sa a, mwen di, ban mwen vini avèk òganizasyon sa a, Innovators Team, pandan ke m ap bay moun yo sèvis ke yo bezwen nan kominote a, e m pote ti konsèy pou yo tou, pataje eksperyans mwen avèk yo. Epi, konsa, kominote a agrandi plis, san m pa vin korije pèsòn. Mwen just wè travay sa nesesè. Mèsi. Poukisa se Innovators Team ou rele l? Bon, The Innovators Team, m te kab di c'est l'équipe des innovateurs. Mo a tou eksplike tèt li. Paske tou senpleman, bi nou se inove. Donk, depi yon moun ou gen lespri inovan, ou se manm inovatè. Nou trè ouvè. Nou wè bagay yon lòt fason, nou vle vini avèk nouvèl ide. Sitou nan mantalite nou, mwen m toujou di sa, sa m konstate, kominote a pa gen pwoblèm diplòm. Se pou etid anpil moun fè etid, nou pa gen pwoblèm resous imèn, nou pa gen pwoblèm resous natirèl, men pi gwo pwoblèm nan se mantalite an. Donk, m vle nou panse yon fason, gen zanmi, lè m ap pale, yo di, a monchè, li pa fasil pou chanje mantalite ayisyen. Se pa mwen ki pral chanje mantalite ayisyen, men omwen, ti kontribisyon m ka pote a, mwen pote l. Personne n'a commis volontairement le mal, c'est par l'ignorance du vrai bien. Pa egzanp, gen fonksyonman yon moun konn genyen. Moun nan se pa, kòmsi pou li menm sa l ap fè a se li ki bon. Men kisa k fè sa? Se linyorans. Se sa k fè nou eseye vini sa yo pou m wè kòmsi plis moun ap tande, l ap tande, l ap retande, l ap retande. Mwen menm, m panse yon jou, li ka di, sa m ap fè la pa bon, ban m fè sa pito. Mwen, m panse sa gen yon verite ladan l. Sa m te konstate ann Ayiti, lè mwen te fin fè agwonomi, pi gwo kochma m te fè, lè m ap konprann bagay yo, kisa yo fè? Yo lage agrikilti an nan men moun yo rele moun andeyò yo. Se pi gwo kochma m te fè nan vi m. E lè m konstate, m pral di yon bagay la, anpil moun ka fache. Tout moun p ap dakò avèk mwen, men kite m di l. M ap di l kanmenm, jan m te di l nan videyo presedant lan, si w ap chèche rezon tout tan, y ap fè w fè mayonèt, ou p ap vle di verite pafwa. M pa konnen se te jan yo te edike nou lekòl ki fè sa, jan yo te enstwi nou nan lekòl la. Yo pa janm fè nou travay an gwoup. Alòske lè w rive sou mache an, nan reyalite an, ou pa pral travay pou kont ou. Lè w rive nan antrepriz lan, nan konpayi an, nan òganizasyon an, se yon ekip k ap mete ansanm pou fè travay la. Alòske yo pa janm fè nou fè devwa ansanm. Sesi è tèlman vrè, Lòt lan toujou ap bat pou l fè nòt ou menm pou pa fè. Bon, gen de nèg menm ki konn fè nan lekòl la. Lè yo bay kanè, rezilta pa l la pa enterese l. Se nèg la ap toujou sere kaye. Menm si l konn yon enfòmasyon li p ap ba w li, li konn y ap ba w bous yon kote, li p ap di w li. Kòmsi ou menm, si w konnen ou jwenn bous lan tou, se kòmsi li menm li p ap jwenn pa l la. Li konn y ap bay yon nenpòt avantaj yon kote, li la avèk ou wi, nan klas la wi, li p ap di w sa. Kòmsi, si w al pran avantaj lan tou, li menm pa l la l p ap jwenn. M wè l kontinye. M wè plis moun nan edike, plis li fòme, m wè moun yo kòmsi pou l santi l reyisi, li menm fò l ta wè w ap trennen. Si nèg la sou, si li sou yon bèl machin, fò l ta wè ou menm ou apye, epi se lè sa a l santi l reyisi. Men m panse bagay sa yo, fòk nou chanje yo. Lè sa pou l ka di, vwala, misye te kondisip mwen wi, vwala m reyisi, li pa reyisi. Mwen menm se sa m konstate, paske lè w pran yon inisyativ, kote ke ou di sa ap bon pou kominote an, o, moun ou panse w te ka konte sou yo, ki te nan lekòl la avè w lan, ki te nan klas la avè w lan, wè yo pa anbwase l. Mwen m panse, m panse sa fè tris. Sa fè tris paske nou youn p ap ka reyisi san nou. Paske reyisit pa m pa ka anpeche pa w la, reyisit pa w pa ka anpeche pa non, pa lòt lan. Pa m nan pa ka anpeche pa w la, pa w la pa ka anpeche pa m nan. M panse li lè pou nou konprann sa, pou nou ka avanse. Ki fyète ki genyen la a? Ou rete sou katye an, ou gen limyè, epi w ap gade lòt yo ki pa genyen. Daprè ou menm, ou panse sa sonnen byen? Ou gen dwa pa ka klere tout vil lan, ou gen dwa pa ka klere tout bouk lan, men, monchè, devan pòt ou a, mete yon de lanpadè. L ap fè diferans, omwen y a wè yon ti limyè tou. Ekskize m, mwen kanpe la, m pa vle pale twòp, paske m panse se tout bagay sa yo ke m pa konprann, statu quo, m pa renmen mòd bagay sa yo. Donk, m panse se tout sa yo ki pouse m vin avèk òganizasyon sa yo pou n fè travay la, san nou pa vin korije pèsòn, nou pa vini pou n jije pèsòn, men nou sèlman vini pou n pote kontribisyon pa nou an. Se te yon plezi jodi an pou m te prezante non The Innovators Team. Swiv rèv ou, rèv yo konnen chemen an. Tchaw tchaw!